Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Resèt nimewo 2 pou enfeksyon. Medam, kòman pou nou fè twalèt nou. Sa se lalwa. Mwen te gentan kale l yon kantite lalwa. Pa twò anpil paske m p ap fè anpil dlo. Jis m ap fè videyo an pou m montre nou, mwen menm m pa met anpil lalwa. Men kisa n ap bezwen. N ap bezwen yon ti bout lalwa. Mwen menm m te gentan kale l pou videyo a pa twò long. N ap bezwen yon kantite lalwa epi n ap kraze l byen kraze. N ap kraze l. Si nou vle nou ka blende l tou. Mwen menm mwen pa blende l rezon paske mwen itilize blende a leswa pou m ka fè soupe pou pitit mwen paske leswa m pa bay manje manje ki twò gwo pou vant li. Ou kraze lalwa a, men nou menm si nou vle nou ka blende l. Mwen menm mwen pa blende l. Ou kraze l byen kraze. M te gentan lave men m, lave lalwa tou sa pou videyo an pa long. Sa son dlo bouyi. Paske lè w fè twalèt ou avèk dlo bouyi, ou dezenfekte mikwòb ladan l, li vrèman bon. Paske dlo bouyi nou konnen son bagay ki vrèman bon. Ok, kounye a mwen lage lalwa ladan l. Mwen lage lalwa. Epi, nou konnen lalwa son bagay ki bon pou anpil maladi. Sa nou tout konn sa. Apre sa, m pran ti men jiwòf, mwen lage ladan. Men m pwòp wi guys, m te gentan lave l. Sa se glis lalwa k kole nan men m, men m pwòp. M oblije vide l. Kòman n ap prepare dlo sa? Nou fin prepare l tankou la, nou ka prepare l le maten. Epi nou kite l fè yon jounen repoze. Epi nan aswè, nou itilize yon kantite pou nou fè twalèt nou. Dlo sa ka fè 3 jou, pa plis. Si n vle, nou ka mete l nan frijidè. Si n vle tou, nou ka kite l deyò paske li p ap gentan gate. Apre sa, lè w fin fè twalèt ou, ou seche kò w byen seche. Men, sa m ap konseye nou, guys, jis yon konsèy. Sèvyèt nou benyen, nou siye kò nou, pa siye bouboun nou ansanm avè l. Paske kò nou kenbe kras. Kò nou gen kras ladan l. Ou mèt benyen chak jou, ou foubi kò w, w ap toujou jwenn kras paske nou fèt avèk labou. Jis w ap itilize yon sèvyèt pèsonèl pou ka siye bouboun ou. Dlo sa w ap itilize pandan 3 jou pou fè twalèt ou guys. Si toutfwa ou gen kesyon pou poze, w ap poze m li nan kòmantè. N ap wè nan yon lòt videyo guys. Mèsi paske w te gade videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, abòne, like, pataje, fè yon zanmi w pataje pou l ka wè l. Dlo sa li sere bouboun, li netwaye yo paske lalwa nou konnen lalwa netwaye moun anpil. Mèsi guys. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.